Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo m yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo w yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo, konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Nou ka wè jodi a ma bèl zanno Ayiti m. Nan videyo sa a, e semèn pase a mwen te fè yon live, m te di moun yo poze m kesyon epi tou m ap fè yon videyo pou m kapab reponn yo. Anben jodi an, sa se videyo a. M te tèlman jwenn anpil kesyon, sanble m ap divize videyo a an 2 pati. M ap fè yon premye pati, apre sa m ap fè yon dezyèm pati. Si toutfwa ou ta wè w te poze m yon kesyon, m poko reponn li, sè ke pa w la ap vini nan lòt pati a. M te gen kaye m lè sa lè m t ap fè live lan, mwen te make tout moun ki te poze m kesyon yo, yon fason aske pou m te ka pa bliye kesyon yo. M ap mete linèt mwen, sa fè m ap mete linèt lan paske m gen difikilte pou m wè. Donk lè m te ekri an, se ekri m te ekri yo nan yon kaye pou m ka li sa m te ekri yo. Sa se nan kaye sa mwen gen tout bagay YouTube mwen. Tout sa m videyo m fè, tout sa m gen pou m fè pou YouTube, se nan kaye sa mwen genyen yo. Ok? E gen yon moun ki te poze m yon kesyon, moun nan te di konsa, ki kote m ap viv? M ap viv Chili. E gen yon moun ki te di m konsa, kisa ki te pouse w fè natirèl? Sa k te pouse m fè natirèl, se paske alepòk natirèl t ap mennen, m te gen yon zanmi m, marenn maryaj mwen ki te fè natirèl, epi m te fè yon bann tan m pa t janm met pèmanant, m pa konn poukisa m te fè l, paske m se yon moun m toujou renmen al mete pèmanant, al blo cheve m chak semèn, se konsa m te konn fonksyone. Epi tou, marenn mwen an, lè sa l potko marenn mwen non, l te zanmi m, zanmi m, bon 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 zanmi m. Yon zanmi mwen genyen depi lè m te, depi lè m piti. Se konsa, li te di, oh, vin fè natirèl, fè natirèl non Kate. M di non, m pa renmen natirèl mwen, m pa bò tèt grenn sa, m pa ladan, m pa sesi, m pa sela, m pa se lòt bò. E de la etan, manman m te la, manman m di konsa, ah, ou di, Manman m te la, manman m di, an ou di w pa fè natirèl, natirèl e tèt grenn. Li di konsa, si w te konn jan w te gen bèl cheve lè w te piti ou pa t ap di sa. Konsa manman m di m sa. Epi tou m di, an e vre? M di, ok, m pral eseye fè natirèl. Si m renmen l, m ap kite l. Si m pa renmen l, m ap rete pèmanant mwen. E konsa m te kòmanse ap fè natirèl, m te kòmanse pa met pèmanant, jiskaske yon ti tan m koupe pwent yo, yon ti tan m koupe pwent yo, jiskaske menm moun sa m di nou an, zanmi m nan ki vin marenn mwen kounya, vini yon jou li koupe pwent cheve m. Se te nan yon epòk konsa, m kwè an janvye li te koupe cheve m. Donk m genyen 3 zan depi m natirèl. Sa vle di moun sa pou bokou nan natirèl mwen. Se de la etan, m te kòmanse ap vin aprann sou natirèl, m te kòmanse ap vin aprann yon pakèt bagay, ki efè pèmanant ka gen sou sante w, orijin pèmanant, bagay, m te kòmanse ap vin etidye, m te kòmanse ap vin fè rechèch, m ap vin fè rechèch. Paske mwen se yon enfimyè tou, pou m byen di nou. M te kòmanse ap vin fè rechèch, m te konn vin ap vin fè rechèch. M te twouve e ke fòk m asepte moun mwen ye a. Se sa k fè m te vin fè natirèl. Se pa kòmsi mwen te gen yon volonte pou m te fè natirèl non, se yon moun bò kote m ki te enfliyanse m. Pandan l te enfliyanse m nan, mwen menm mwen te chèche konprann, mwen te chèche konnen sa m t ap fè yo, ki jan de bagay yo te ye. Se konsa, Se konsa, mwen te vin aksepte moun mwen ye a. Paske pou mwen, lè yon moun ou pa asepte w tèt grenn ou, ou pa asepte tèt grenn ou, se kòmsi ou pa asepte moun ou ye a, w ap chèche yon moun ou pa ye. Ok? Apre sa, moun nan di m konsa, ki difikilte mwen te jwenn? Ki difikilte m te jwenn, pou m byen di w, li ap anpil, si w se yon moun menm jan ansanm avèk mwen, kòmsi ki renmen met pèmanant, ki pa asepte bò tèt ou grenn, ki toujou nan estidyo, w ap wè w lèd, w ap santi w pa alèz nan po w. Se sa fè m di w, pou fè natirèl fòk ou gen volonte, fòk ou pran desizyon. Si lè zanmi m nan oubyen marenn mwen an te di m konsa fè natirèl, lè l t ap pale m de bagay natirèl, si m pa t gen volonte pou m te fè l, menm si l te pale m, li te pale m, li te pale m, mwen pa t ap janm fè l. Mwen te chache. yon rezon pou m te bay tèt mwen volonte pou m te fè natirèl. Li gen anpil difikilte, ou p ap ka penyen. Pou mwen, se fè yon big shot. Si ou pa ta renmen rankontre difikilte, se sa k ap pi bon pou ou. Apre sa, gen yon moun ki te poze m yon kesyon, kesyon sa m panse m ap kite l pou m reponn li an dènye. Gen yon moun ki te poze m yon lòt kesyon, li di m konsa, kisa m panse de yon moun k ap lave e blo cheve l chak 15 jou, èske l ka kase l? Mwen panse ke wi li ka kase l paske chalè lan gen yon pakèt efè sou cheve w. Pa bliye nou menm cheve natirèl yo, oswa nou menm ras nwa lan, nou gen cheve nou ki sèk, ki vrèman frajil. Donk mwen panse si w ap pede blo cheve w, lave cheve w chak 15 jou, blo yo, li yon pwoblèm, li ka kase cheve w. Ok, paske mwen menm mwen te pase pa la tou, lè m te genyen pèmanant, m pa te janm te gen tout cheve sa nan tèt mwen. Mwen te konn gen cheve, kòmsi m pa di m te yon tèt bòl. M te gen cheve, men m pa t janm te konn gen cheve sa nan tèt mwen, paske yo te abime anpil. Mwen panse wi, li ka abime cheve w, li ka kase cheve w. Gon moun ki di konsa, èske m ka toujou fè swen si cheve m penyen ti très? Sa pral depan de ki swen an ou vle fè a. Sa pral depan de ki swen ou vle fè. Sa fè m di w sa, tankou la, si w ap fè yon swen, swen an ap kite rezidi nan tèt ou, m panse non ou p ap ka fè li. M panse ou ka fè yon ben duil, wi ou ka fè yon mask pou cheve w si cheve w penyen ti très. M panse wi. Men si w ap fè kòmsi swen avèk bagay ou gen nan kwizin lakay ou, swen sa yo gen plis tandans pou yo kite kras nan tèt ou, m panse li p ap bon pou ou. Paske lè cheve a rete l mare, li kole avèk bann kras sa yo, ou pa konn ki dega k ka fè. Gon moun ki di m konsa, mwen gen kèk swen, gen kèk swen ki gen move sant, kisa w fè pou w kab jere yo? Sa m fè pou m ka jere swen ki gen move sant, tankou zonyon, lay, kisa m konn fè? Kòmsi mwen fè, mwen bat pou m fè swen sa yo, jou m pral lave cheve m, oubyen si m pral lave cheve m nan demen si Dye ve. Pa egzanp, si m gon lwil lay la, m bezwen itilize l sou cheve m, mwen pa itilize l okou de semèn nan, paske m ap travay bò kote moun, moun ka pran sant tèt mwen, epi tou mwen kouche avèk yon moun bò kote m, sa ka rive sant lan deranje moun nan. Nou konprann? M bat pou m fè swen sa yo lè m pral lave cheve m nan demen si Dye ve, oubyen jou menm mwen pral lave cheve m. Lè m lave cheve m, se jou lib mwen, mwen toujou bat pou m lave cheve m, pou m ka byen pran san m, byen pran tan m pou m pran swen cheve m. Donk ou ka leve nan maten, epi tou ou mete swen sa ki gen move sant lan, epi tou ou fè tout tan yo, ou fè 3 zèdtan, 4 èdtan, valè tan w vle, tan sa w ap fè travay ou. Apre sa w nik al lave cheve w, epi tou tout bagay okey. Apre sa, gon moun ki di m konsa, èske w panse pwodui cheve cheve komèsyalize yo ki gen ka gen efè nosif sou cheve w? Mwen panse ke wi li ka gen efè, sa pral depan de ki pwodui w itilize, paske gen pwodui non sèlman li gen efè nosif sou cheve w, men li gen efè nosif sou sante w tou. Paske gen swen, gen pwodui aktyèlman la y ap vann, yo pa menm pase pa ministè de sante pou yo te kapab evalye pwodui an, pou yo wè kisa k sou li, pou yo wè si pwodui sa, pou yo wè si konpoze sa p ap bay, p ap ba nou kansè, oubyen si l p ap ba nou pwoblèm fibwòm, si l p ap ba nou pwoblèm òmonal aprè 5 an, 10 an, 20 an. Paske gen anpil pwodui ki echape yo de ministè sante, m manke di salout timoun, ki echape yo de ministè sante, donk fòk ou trè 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 pridan nan sa w ap mete sou cheve w. Paske tout sa w mete sou cheve w, li gen efè sou kò w tou. Donk si w sansib pou sante w, ou sansib pou cheve w, se pa tout pwodui w ap mete sou cheve w. W ap eseye pran konpozisyon ki sou li yo. Paske tout pwodui yo, menm si yo te di pwodui sa fè cheve w long nan 2 jou, pwodui sa fè cheve w long yon sèl jou, yo ka bay manti sou etikèt lan, men nan enkredyan yo, nan yon peyi serye, yo pa ka bay manti sou enkredyan yo, ni òd, ni lòd yo mete enkredyan yo tou. Paske nou konnen nimewo 1, kòmsi premye enkredyan nou mete, yo mete anlè a, se li menm ki gen plis, e kòmsi se li menm ki domine pwodui a. Donk wi, mwen panse yo kapab gen efè nosif sou cheve w e sou sante w. Apre sa, gen yon moun ki te poze m yon kesyon, li di m konsa, pitit fi m di m, di w èske m ka fè swen yo pou li tou? konsa, èske m kapab fè swen yo sou cheve l tou? Wi, ou kapab fè swen yo sou cheve l tou. Paske tout sa m fè yo, se bagay ki 100% natirèl e se bagay tou mwen eseye. Se pa san rezon lè nou wè m ap lave cheve m, mwen pa janm moutre a ki chanpou m sèvi, a ki rens mwen sèvi, mwen gen yon rezon pou sa. E n ap konnen rezon an trè byento. Sa k fè nou poko ka konn rezon an, se paske akoz de bagay kowonaviris sa, kowonaviris lan mande pou l fini avèk lemond, li met lemond tèt anba. Donk, mwen panse trè byento n ap konnen a ki chanpou, a ki rens, a ki tout bagay mwen sèvi. Apre sa, gen yon moun ki di m konsa, kilè w ap fè videyo ak mari w? Kilè m ap fè videyo ak mari m?